Lotri Leta ayisyen se zetwal chans ou. Alò, fèt la se 5 6, gen mès aksyon de gras, gen yon seremoni ofisyèl n ap fè nan otèl El Rancho, e genyen, bon, ou konnen nou pa ka fè yon fèt san nou pa pale de Granmèt lan. Si se pa t Bondye, m pa t ap la. E nou pa t ap la tou. E pi gwo bagay la, nou konnen se 23 avril, gwo lo a, milyonè a, LRH ap fè l. Nou garanti tout moun, w ap genyen, w ap touche. Nou se Leta ayisyen, n ap pran responsabilite nou, se nou ki mèt jwèt la nan zafè jwèt aza. Men, Margaret, èske ajan w yo nan aktivite sa yo pa rankontre dè difikilte piske nou konn wè dè moun ki ap kòmante yo di yo pa fè loto tiraj sa konfyans? Bon, difikilte ap toujou genyen, men m konnen ke nou gen de ajan ki pran de fòmasyon pou yo konvenk moun yo. E fò pa bliye ke nou se Leta. Si nou ta Leta n ap fè yon loto, n ap fè yon tiraj pou moun pa gen konfyans, nou mèt fèmen peyi a. Nou se Leta ayisyen, nou se garanti tout moun k ap jwe. Tou senpleman nou di, fòk ou jwe nan men moun ki gen mayo, ki gen badj lan, fòk ou jwe moun ki gen so loto 90 e garanti pran swen ke ou bay non ou, ou bay telefòn ou, anviwon 2 telefòn, pou lè w genyen se ou k ap genyen. Tou gen anpil moun ki jwe, alò sa yo se fich ki epize, gen anpil moun ki jwe, e wè diplikata rete nan men nou, nan men loto an, se li nou pral mete nan tanbou an. Sa vle di, nou se garanti popilasyon an, y ap genyen, y ap touche, e nan tout transparans devan laprès, devan moun ki jwe yo, ke tiraj la ap fèt le 23 avril k ap vin la. Alò, l ap fèt atravè devan laprès, e ke mekanis yo, konnen m pa matonn nan sa, m fè ekonomi avèk politik, m ap bay lajan, men teknisyen k pral genyen ap gen yon lòt konferans de près pou bay plis esplikasyon a tout moun pou yo konnen. Men sa m konnen, sou lidèchip pa m nan, l ap fèt nan transparans e moun ki genyen an se li k ap milyonè. Se nan kapital la sèlman? Non, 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 nan tout peyi, m pale w de Hinche, m pale w de se nan sid, y ap jwe nan Okap, gen delegasyon Pòdepè, tiraj la ap fèt, tout, sa se moun ki jwe, se pa nan depatman Lwès non, moun sa yo jwe. Jwe gen pa t konnen. Èske chak depatman ap gen tiraj pa l? Non, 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 ap fè yon sèl tiraj pou le moman. N ap travay avèk gouvèneman an pou si ap gen lòt aktivite, lòt pwodui pou popilasyon an. Alò pou kapital lan, nou sou 200 ajan pou Lwès, se 21 sipèvizè. Gen de jèn, lòt moun ki sou tèt yo k ap sipèvize kòman jwèt la ap mache.